Kenn tès ki revele si se kovid lan ki ta touye polisye sa yo, daprè pòtpawòl polis nasyonal lan, Michel-Ange Louis-Jeune. Genyen dispozisyon ki ap pran pou kapab, eben, nan nivo wo kòmandman polis lan, pou non sèlman detèmine vrè sikonstans lanmò sa yo, men tou pran mezi pou evite gen plis polisye ki mouri sizoka se ta kovid 19 lan ki ta pote kout kòlèg sa yo ale, daprè pòtpawòl PNH lan, Michel-Ange Louis-Jeune, ki te nan mikwo Ganito François. Pandan wikenn nan la, nou pèdi plizyè polisye e nou raple nou komisè divizyonè Carmel Florent ki te responsab direksyon sikilasyon. E mwens nan 24 è, nou pral gen yon lòt grade, yon lòt wo grade ki mouri, se komisè prensipal Gentillon ki te responsab CIMO. Men, il n'y a pas que ça, nou gen 2 lòt polisye ankò nan wikenn nan nou pèdi, se yon ajan 4, e du nom de Saint-Ange. E nou genyen enspektè Gisner Petit Homme osi, ki te ap travay Latibonit, men kèlke jou avan, ki te santi yon malèz, ki rantre pou l te kapab pran swen ke ka l te nesesite. Malerezman, 2 dènye polisye sa yo, nou di la yo, yo mouri lakay yo, men 2 lòt polisye nou di avan yo, 2 responsab yo, direktè sikilasyon avèk responsab CIMO a. Donk, swit a malèz ke yo te santi, kouri nan yon sant ospitalye avèk yo, malerezman, tou lè 2 ta pral mouri, yo pa t siviv. E se swit a dè malèz ke yo te santi, dè sentom ke yo te santi, e yo te mennen yo nan doktè, donk vwala ke yo mouri. Men toujours est-il, nou pa an mezi jiska prezan, an depi dè sentom ki ta kapab fè kwè ke se kowona yo ta viktim, men direktè jeneral la, li bay enstriksyon fòmèl a direksyon medikal lapolis la pou travay de konsè avèk otorite sanitè yo pou fè swivi avèk pwotokòl ke yo mete an plas pou priz an chaj jan de sitiyasyon sa yo. Donk, nan yon delè, n ap kapab di si wi ou non konplikasyon sante mesye sa yo te vin gen pou wè avèk kowona ou pa. Il n'y a pas que mesye sa yo ki mouri a, men nou kapab jwenn tou nan sèten komisarya, nan sètèn direksyon santral e depatmantal, e kèk lòt polisye ki malad oubyen si w vle ki santi dè sentom. Dispozisyon pran pou pèmèt ke polisye sa yo, yo an karantèn, se yon fason ke pou rès polisye yo kapab rete an sante, pou yo kapab akite yo de fonksyon yo, asavwa sèvi popilasyon. Men w ap pèmèt mwen, Ganito, e nan non direktè jeneral lapolis la, e nan non tout manm kòmandman lapolis la, prezante senpati a fanmi polisye sa yo, a madanm yo, a pitit yo, a pèsonèl, pou la plipa ke te gen pòs de responsablite t ap travay. M ap pale de chak grenn polisye, chak grenn polisyè k ap travay nan direksyon sikilasyon, chak grenn polisye, chak grenn polisyè k ap travay nan CIMO, e a lòt kòlèg yo. Donk, tout senpati direktè jeneral lapolis la e direktè jeneral polis la, vi ke ou konnen enpòtans CIMO genyen avèk direksyon sikilasyon an matyè de sekirite, donk te pran lè mezi apwopriye e pou pèmèt ke non sèlman swivi yo te fèt, men pou te kapab pale avèk polisye yo, ranfòse yo sur le plan moral pou pèmèt djòb la li te kapab kontinye. E nou swete yo du courage e nou tou swete tou bon retablisman a eleman polisye ki, pou yon rezon ou lòt, twouve yo an karantèn, ki pa pote yo byen. Donk, y ap pran swen tèt yo, paske fòk yo an sekirite. Si yo pa an sekirite, yo p ap ka bay rès popilasyon an sekirite. Dakò, pòtpawòl, konsènan eta sante direktè jeneral AI polis la, kòman sa ye nan moman an? Direktè jeneral lapolis la, li o bo fiks e l ap kontinye fè travay li de konsè avèk rès kòmandman lapolis la pou pèmèt li gen kontwòl e twoup la l ap dirije a e pèmèt ke, jan m di w la, pou rive pèmèt ke lapolis la rive fè travay li jan l abitye fè l. Vwala, pòtpawòl polis nasyonal la, komisè Michel-Ange Louis-Jeune ki pa konfime ou pa. èske direktè jeneral polis nasyonal la te enfekte nan kowonaviris. Mwens pase 24 è de wokad nan polis nasyonal la fè vwèl pou peyi san chapo, gouvènman ki pa kache preokipasyon l fas a lanmò 2 responsab sa yo nan lapolis la anonse gen tès ki pral fèt sou kò viktim yo pou rive detèmine si wi ou non se kovid 19 ki ta pote yo ale, daprè sekretè deta kominikasyon Eddy Jackson Alexis, otorite ki gen konpetans pou sa yo deja fè prelèvman sou kadav yo. Sekretè deta kominikasyon an nan non tout gouvènman eksprime solidarite l ak enstitisyon polis la pandan l fè konnen PNH la ap kontinye kenbe malgre li gentan pran bon frap anba men kovid 19 la alòske li teste pozitif epi prezante ti sentòm lejè maladi a. Direktè jeneral AI Polis Nasyonal la, Rameau Normil toujou gen kòmand enstitisyon an depi kote l twouve l nan izolman, daprè Eddy Jackson Alexis ki te pale konsa nan mikwo Johnny Ferdinand. Ayiti ap plere pitit li jodi a nan moman kowonaviris la. Nou gen yon mo espesyal pou tout moun ki disparèt yo, kèlkeswa nan enstitisyon yo ye. Gen moun ki di, ou ankò. Exantus, avoka nan bawo Pòtoprens, responsab jiridik nan Achiv Nasyonal, Mèt Louis Marie Altès, grefye nan tribinal premyè enstans nan Pòdepè, selon Asosyasyon Nasyonal Grefye Ayisyen yo ki pale de SINE ki ta lèse konprann moun sa yo, yo mouri nan kowonaviris. Annatandan genyen tès ki fèt sou kò yo, asosyasyon grefye an li pataje pèn li ak bawo ak federasyon bawo e majistra disparisyon sa yo afekte pandan yo salye memwa moun ki mouri yo. E se nan kontèks sa jisteman Guerrier tribinal premyè enstans Pòtoprens fèmen pou 3 jou depi ayè an rezon pandemi kowonaviris la. Ministè sante piblik te rekòmande ministè lajistis pou fèmen tribinal lan pou 3 jou, sa ka t ap pèmèt yo dezenfekte pakè a e tout lòt antite ki twouve yo nan espas sa. Desizyon ki vini, n ap raple, swit a nouvèl lanmò grefye Jean Lesly Antoine ki te soufri de detrès respiratwa, yonn nan sentom ki gen pou wè ak kowonaviris la. Wi, fèmti tribinal la efektif depi ayè madi a e y ap fini dezenfekte espas sa yo vandredi. Donk, tribinal la ki chome pou peryòd la. Wi. 95 pou 100 moun ki prezante siy ki sanble ak kowonaviris, ministè sante piblik te fè tès pou yo revele pozitif, daprè direktè Jean William Pape, enfeksyològ lan soulinye enkapasite otorite sanitè yo pou ta fè tès sou tout teritwa nasyonal lan akòz konplikasyon pwosesis lan. Doktè Pape te raple tou pou koulye a se sèl laboratwa nasyonal ak sant jesyon ki gen kapasite pou fè depistaj lan, kèlkeswa fyèv, pwoblèm respiratwa, kou tèt fè mal oubyen nenpòt lòt siy ki gen rapò ak maladi an anvan tès lan. Wi, doktè Pape egzòte sitwayen yo ki prezante sentom sa yo pou yo al fè tès lan pi bonè san pèdi tan, yon konpòtman responsab daprè sa l di k ap pèmèt yo evite fòm grav maladi an ak priz an chaj yo two ta. Ann koute eksplikasyon doktè Jean William Pape, li te pale nan mikwo Johnny Ferdinand. Maladi sa a prezante plizyè jan. Si yon sant gen 4000 tès, li pataje mwatye l bay lòt la, li tout sa n genyen n pataje. Sa pou n reyalize se ke yo pale de tès la sèlman. Men anfèt ou bezwen 3 bagay. Ou bezwen tès la. Kabann, 2000 kabann pou di tout moun ki gen kovid se la w prale. Près, e gen de jounalis nan sal la la ki ap. Pou dire ke se pa fasil, e san pale mentnan de fonksyonman sit sa. Pou m ban nou on senp ide, sou sit la nou gon konsomasyon mwayèn danviwon 8500 galon do pa jou. Quand je parle de 8500 galon d'eau, se lekivalan de 2 kamyon de 3400 ke nou yo livre n nan sit la pa jou. Paske n ap pale don sit k ap pran an chaj maladi enfektyez. Ou itilize dlo anpil pou netwaye, pou dezenfekte, pou lave, eksetera. E an tèm de fonksyonman enèjetik, ant sit lan, kote medsen yo, pèsonèl yo loje e ensineratè pou fè destriksyon dechè ke sit lan pwodui. Sit la konsome anviwon 144 galon dizèl pa 24 è. Vwala, ou t ap koute deklarasyon direktè jeneral MSPP an, doktè Lauré Adrien. N ap kontinye ak devlopman jounal kreyòl premye okazyon. Kote aktyalite an, se toujou kovid 19, kote chif yo de tanzantan ap ogmante. Nou sot bay chif yo la toutalè an. Men genyen kovid 19, antouka nou sot bay chif kantite kontaminasyon yo. Genyen malgre maladi an li kòmanse fè viktim nan mitan popilasyon an, gen anpil moun sitou sila yo ki nan zòn rekile yo ki pa janm pran kovid 19 lan oserye. Daprè ansyen depite Marigo an, se fason otorite yo jere pandemi an ki lakòz sitwayen yo gen konpòtman sa. Ansyen palmantè an raple genyen anpil rejyon leta pa prezan kote popilasyon an lage pou kont yo alòske lajan ki dekese pou kovid 19 lan vanse fin depanse. Deus Deronette te nan mikwo Wenchel Adrien. Nan zòn rekile.